Bonjour, bonswa tout moun, sa depan a lè wap gade videyo a. Se zanmi pa w Jini ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen espere ke videyo sa ap fè nou plezi e nap byen renmen videyo a. Nan videyo sa, mwen pral montre nou kijan mwen fè swen pou cheve m, ok? Kijan mwen fè swen pou cheve m. Lè mwen penyen avèk alonj, kòman mwen fè swen pou cheve a. E pi, sa m te vle di nou ankò, ou menm ki poko abòne a chanèl la, al abòne a chanèl la, ok? Ou menm ki poko abòne a chanèl la, al abòne a chanèl la, paske chanèl sa li toujou pote bèl ti videyo pou nou, ti videyo enteresan ki ap bon pou nou. Ok, pou m kòmanse, pou m kòmanse swen an nan cheve m. Pou nou fè swen sa nan cheve a, w ap bezwen 2 yaou nature. Ok, w ap bezwen 2 yaou nature. Ok, mwen menm pou m fè swen an nan cheve m, w ap bezwen yon bòl. Mete 2 yaou nature la nan bòl la. Ok, mwen fin mete yaou a nan bòl la. Mwen pral mete tout lwil ke mwen itilize pou cheve m yo. Sa se yon lwil, lwil de risan. Sa se yon lwil de risan. E pi bon, mwen mete 3 kiyè. Pou m ka konnen ke m mete menm valè lwil nan chak lwil m ap mete yo, mwen mete 3 kiyè de chak lwil yo. Ok, premye kiyè, dezyèm, e twazyèm. 3 kiyè de lwil sa. Answit, m ap mete lwil oliv. Lwil oliv nou itilize nou fè manje a. Lwil oliv bon pou bokou de choz. Ou ka menm mete l nan krèm w ap sèvi si w vle. 3 kiyè osi. Se trè bon lwil oliv. Li bon pou tout bagay. Lè w ap fè yon bon ti salad, ou ka mete l ladan l osi. Ok. Sa, se yon lwil koko. An fèt, lwil koko, kokoye, kokoye pou Ayiti, jan nou konn di l la. Sa se yon lwil kokoye, se yon kokoye bio, lwil sa fèt la Guyane. Ok, li fèt la Guyane française, se yon lwil koko bio. E lwil koko sa, li melanje avèk lwil Ayiti a. Kòman lwil Ayiti a rele ankò, chouchou? Li melanje avèk lwil masketi, ok? Lwil koko sa melanje avèk lwil masketi. Lwil masketi Ayiti a. Ok? Li menm so, bon, isit la li fè frèt, ok? Li fè frèt. Frèt, frèt. Kòman di an kreyòl? Li fè frèt. Ben wi, li fè frèt. Li fè frèt, wè. Ok. Bon, isi, bon. Wi, li fè frèt. Ok, li fè frèt an kreyòl ayisyen. Mwen pa konnen kòman yo di a. E, le pwoblèm, kòm li fè frèt, lwil la un peu, kòm si li yon jan konjle, nou wè li gen du mal pou l tonbe. Li gen du mal pou l tonbe. Kòm si fò mwen ta chofe l pou l ka vrèman byen. Men m pa chofe l non, paske lè li fè cho, lè l fè cho, lè se ete, li byen, li nòmal. Malgre sa, mwen mezire l kanmenm, mwen fè yon fason pou m ka jwenn 3 kiyè. Ok? Pou m ka ale fè tretman pou cheve a, ok? E answit, lè m fin ajoute tout lwil sa yo, mwen sot montre nou an, pou ou menm ki poko gade videyo m yo, al gade yo, paske mwen te deja pale de ti anpoul majik mwen an. Ok, yon ti anpoul majik mwen genyen, mwen konn mete l nan cheve m. Se sa. Bon, m gen, anfèt, m gen plizyè, men sa prèske fini. Dikou, pou ti anpoul la li menm, mwen pa mezire l nan kiyè, ok? Paske ti anpoul sa, mwen tèlman renmen l, mwen mete otan ke m kapab lè m ap fè tretman pou cheve m. Mwen mete bokou menm. Mwen mete bokou menm. Men li mezire, an, dakò? Paske si w vle wè, li gen 1, li gen 2, li gen 3, li gen 4. Kòmsi w mete valè w vle la. Mwen menm, mwen prèske mete 3. Ok, mwen prèske mete 3. Paske li vrèman byen. E pi, lè m fin mete tout lwil sa yo. Ok. Nou gade. Ok, lè m fin mete tout lwil sa yo, mwen pral bat li. Oula. Gen yon ki sanble sou tab la. Mwen bat li, byen bat. Bon, lè nou pral kòmanse tretman an, si nou wè, mwen byen bat yawou a, ok? Avèk tout lwil yo. Ok, mesye dam, men cheve a. Wou! Cheve a te penyen, mezanmi. Si nou konn gade videyo m yo, n ap wè kòman cheve a te kwafe. N ap wè kòman cheve a te kwafe, ok? Cheve a te byen kwafe. Mwen te mete yon kwochè. Oh, Seigneur. Men kòman cheve a, li yon jan mare, paske cheve a, li te penyen. Mwen pa demele l, ok? Lè nou detrese cheve nou, si cheve nou te gen alonj, e sinon tisaj, e sinon kwochè, fòk nou pa demele cheve a, sinon cheve a ap kase, mesye dam. Cheve a ap kase. Fòk nou pa demele l, ok? Lè w ap fè tretman an nan cheve a, kòm se yon yawou li ye, se kòm pèmanant. E li kòm pèmanant. W ap koupe cheve w an 4, kòm si w t ap met pèmanant. Ok. Se kòm si w t ap met pèmanant paske kòm sa cheve a vrèman byen, byen, byen mete. E w ap vrèman byen mete l. Epi tout kò a pran osi. Paske fòk ou kite l. Fòk ou kite l byen. Anfen, fòk ou kite l bokou, bokou è nan tèt ou, ok? Swa ou fè l depi nan bonè ou kite l tout jounen an. Swa ou fè l, swa ou fè l lannuit lan, ou dòmi avè l. Mwen, m konn abitye dòmi avè l, men le pwoblèm, lè w fin fè tretman sa, yawou a ap fè dlo nan tèt ou, kòmsi li p ap vin yawou ankò, se dlo l ap fè nan tèt ou. Alò, lè konsa, fòk ou byen, byen, byen mare cheve w, pou si w ap dòmi avè l, pou l pa vide dlo sou kabann nan. Men mwen menm, lè m dòmi avè l, se pa yon pwoblèm, paske lè m dòmi avè l, m fè l nan vandredi swa, mwen lave cheve m nan samdi, epi nan samdi a, mwen retire tout dra sou kabann mwen, mwen tou lave yo. Ok, nou ka fè l konsa nou menm osi. Si nou fè l konsa, l ap vrèman byen. Cheve nou, lè nou wè gen moun ki gen cheve long, nou menm nou pa gen cheve long. Bon, fò nou pa jalouz, non, dakò? Fò nou pa jalouz, paske cheve moun, se yon bagay pou vrèman pran swen de li menm, fòk ou vrèman nouri l pou li ka vini. Paske si ou menm ou pa vrèman pran swen cheve w, epi ou wè lòt la gen cheve, fòk ou pa jalouz de li. Paske cheve deja pou 1, fòk ou pran swen cheve a, epi 2, fòk ou vrèman depanse pou cheve w. Fò w pa pè depanse pou w pa achte gam byen chè pou met nan cheve w, lwil byen chè pou met nan cheve w, pomad byen chè pou met nan cheve w. Kòmsi ou pa ka itilize nenpòt pomad. Ok, ou pa ka itilize nenpòt pomad nan cheve w, ou pa ka itilize nenpòt shanpwen nan cheve w, ou pa ka itilize nenpòt avan shanpwen nan cheve w. E osi fòk ou fè tretman nan cheve a, paske mwen menm, kote mwen menm m ap viv la, dlo a gen kalkè ladan l, fòk mwen fè swen nan cheve m pou cheve m pa kase. Epi osi cheve w toujou ap sèk. Cheve w toujou ap sèk paske li fè frèt. Lè l fè frèt konsa, cheve a li sèk. Fòk ou vrèman trete cheve a epi pwoteje cheve a. Kòm lè li fè frèt konsa, lè konsa ou gen dwa mete alonj nan tèt ou. Epi lè li fè cho, ou lese cheve a pran lè. Epi osi lè w wè ou te penyen avèk alonj pa egzanp, ou pa annik retire alonj pou remete alonj. Ou pa annik retire alonj pou remete alonj, ok? Fòk ou fè swen nan cheve a epi ou lese cheve a repoze. Kòmsi tankou mwen menm la, menm si l fè frèt, m pa annik retire alonj nan cheve m pou m al remete alonj. Fò m kite cheve m fè omwen yon semèn ou 2 semèn san alonj ladan l. Epi kòmsa, cheve a l ap kontan. L ap kontan. Ok, fòk ou byen nouri cheve w. Fòk ou byen nouri cheve w. Menm jan ou menm lè w grangou ou manje, enben cheve a osi defwa l bezwen tretman osi pou l ka alimante. Ok, la swen an fini. Ok. La, m pral mete sa ladan. Ok. Anndan l kenbe trè trè cho. Kòmsi w t anndan yon salon kwafi. Anndan l kenbe cho, ok. Anndan l kenbe cho. Ok, la m mete sa kòmsa. Hop. Wè, m kite l kòmsa. Pou nonb de tan m ap kite l fè a. 2 zè, 3 zè, 4 è, 5 è, ou tout jounen an, ou tout nwit lan. Epi le landemen, ou lave l trankil o kalm. Bon, la m pral lave cheve a. Ok, m pap ka montre nou lè m ap lave cheve a paske m ap tou benyen an menm tan. Ok, cheve a byen transpire. Paske kòm mwen te di nou anndan sa byen kenbe cho. Epi la nou pral lave cheve a o kalm. Epi n ap retounen tout swit pou m montre nou lè m fin lave cheve a kisa mwen fè avèk cheve a.